On plezi pou mwen menm Desizyon jodi a pral prezante w yon video. Yon video ke ou menm w ap santi w beni. Ou pral gen chans wè yon moun ki gen 111 an ki vivan, Kanperen nan zòn Mayou. Se on gras. Se on gras ke sa ye, e moun sa li leve kiyè mete nan bouch li. M te gen chans mande fanmi li, e sa k fè l viv lontan konsa. Yo te ban m repons lan. Ou pral jwenn repons lan nan videyo a. Mwen menm, wi Johnny Guillaume, desizyon devan mèvèy sa, m pa bezwen di w kijan kè m te kontan. Ebyen ou menm, mwen pral fè w viv mèvèy sa avèk mwen nan zòn Mayou. Ann al gade videyo a. Pataje l pou lòt moun kab wè mèvèy sa ki nan zòn Kanperen. Salut tout moun, sa se nan zòn Mayou ke nou ye la. Nou Mayou, nou avèk yon bèl manmi e yon bèl madam e ki se moun Kanperen, li genyen 111 ans. Se ki non li silvouplè? Ki non madam nan? Sentesi Lojour, Sentesi Lojour. Sentesi Lojour. Ok, li fè, li gen 111 an, li fèt an 1910. Li se moun Kanperen? Wi. Li fèt Kanperen, sa vle di li grandi Kanperen? Wi. Tout pitit li, li fè yo Kanperen tou? Wi. Men sa l te konn fè kòm aktivite? Hein, komès, li te konn travay tè, kisa l te konn fè? Wi, li te konn kiltivatè avèk komès. Ok, li te konn travay tè, li te konn fè komès. Ok, ok. Men sa k fè l viv lontan konsa, nou pa konnen? Bon, travay Bondye. Travay Bondye. Avèk li pa t nwi kò l, li pa t yon moun ki awogan. Ok, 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 ok. Men se yon bèl bagay. Se gras Bondye, yon moun ki viv 111 an. Se gras Bondye. E desizyon kontan tou paske li rankontre yon moun ki gen 111 an. Se yon viktwa li pou mwen tou. Mwen se yon gwo onè ke li ye pou desizyon. Pou nou wè yon moun ki gen 111 an. Epi l ak tout konesans li. Epi l ak tout konesans li, nou ta vle Bondye li menm li kontinye beni li. Wi, li pa tranble, li met manje nan bouch li pou kont li, li bwè pou kont li. Toutafè nòmal. Toutafè. Se senpman li kò a remèt li, se moun ki leve l. Fè yon seri de bagay men. Ok, ok, ok. Men l pa tranble non. Ok. Ok. Sèl ti je a ki enpe piti. Je a piti. Ebyen se te yon plezi pou n te avèk manmi an. E konsa n ap di w moun toujou swiv desizyon pou toujou konnen e ekstraòdinè e sa ki kab fè ou menm e plezi antanke m kab di yon moun k ap swiv desizyon sèvis and creativity. Non men sa se yon gras li ye. Yon gras. Wi. Yon gras inesplikab. Wi, sa se yon gras li ye. Pou Bondye fè w.